Blondedy tonbe pou anglè. E dosye k vin jwenn nou la, e Blondedy tonbe nan vye djwenn pou anglè. Anglè Blondedy yo pa twò bon. E dosye k vin jwenn mwen la. E dosye k vin jwenn mwen la, antouka se pa Florence ki blo Blondedy. Se Blondedy k blo tèt li. Entèvyou a Blondedy, anglè Blondedy pa bon. Rete! E sak fè granmoun nan la, pa nan vye djwenn granmoun nan tonbe. Blondedy pa janm dòmi la non. Blondedy ekte ap fè pou li la. Blondedy la ekte wi, te vèvenn, ti bonm wi. Yap pase, se Youben Promo, se ou l ye! Se vèvenn yap bay Blondedy bwè la wi. Antouka Florence, fon bagay pou li, se ansyen mennaj ou, e Florence pa fèl twò di, antouka Florence e ou k gen volim nan, e ou k gen, e tonnè boulem ansann. Depi Blondedy moute la al mande padon pou ti video l te fè pou Shabba a, map fè pran nan vye djwenn. Retounen nan kòb ou tande. Tonnè boulem ansann. Si m vle fè retire Blonde, retire Florence demen maten nan vye djwenn m ka fèl. Ah! Kisa w di la?